Jodi a se yon soup lantiy mwen pote pou nou. Pou kòmanse, men engredyan n ap bezwen yo. N ap bezwen lantiy la, n ap bezwen epis, n ap bezwen epis ankò, pwawo, zo kochon, kawòt, zonyon, tomat, seleri. Nou lave lantiy nou. Lè lantiy nou fin byen lave, kounye a mwen, mwen renmen bouyi lantiy mwen dabò, mwen renmen fè l tankou sòs pwa ayisyen. M pa renmen tou blende l epi tout ma ladann nan, se ayisyen m ye, m pa konnen, men m pa ka manje l konsa. Kounye la mwen mete zo kochon an ladan li avèk pwawo a, m mete l bouyi. Pandansetan m pral prepare vejetal mwen. M mete yon ti lwil doliv, m mete zonyon m ladan li. M pase kiyè, m mete yon ti epis, pase kiyè, mete tomat. Ti soup sa, epòk fredi sa, se sa nèt. Vrèman bon, rechofe san ou, gen bon gou. Mete seleri mwen, kawòt mwen, epi kounye la m mete epis, tout asezonman yo m pral mete ladann nan. Mete tout bon ti asezonman yo, epi kounye a w kite l konsonmen pou l ka kuit. Lè pandansetan, lantiy mwen gentan fin kuit, m prale retire yon pati nan lantiy lan pou m blende. Epi m ap frikase rès la nan, sa se pati m ap blende a, m retire la. Ok? M blende pati sa nan lantiy la. Epi, m prale frikase rès lantiy la avèk lòt vejetal mwen te genyen k ap kuit yo. Lantiy mwen fin byen frikase, byen frikase, ba l bon gou lè w frikase l la. Kounye a m pral vide dlo a ladan l. Sa, lantiy mwen te blende a, kounye la, mwen vide l ladan li. Jete ma yo. Gen moun ki fè l a tout ma. Si w pa mind ma, ou ka fè l a tout ma. Annik blende l, annik pase, mete, si w gen yon hand blender, annik mete l pandan l ladan nan, pandan l nan chodyè a, tou hand blend li. Mwen, m pa renmen fè l san ma, se sa k fè mwen koule l. Ok? Kounye la menm menm, mwen toufe, mwen kouvri lantiy la pou l ka bouyi. M ajoute yon bouke gani. Epi, men ni wi, yon bon ti soup. Lè fè frèt, se sa nèt. Ti soup sa perfect. Ebyen, epi that's it.